responsab relasyon piblik pou Natcom. Ebyen, jodi a, nou rive nan moman kote ke nou pral bay premye kado nou, premye motosiklèt nan kad kanpay Gwo Bout Kado. Kisa ki Gwo Bout Kado? Se yon kanpay ke Natcom fè pou okazyon 8 lane egzistans li. Kisa k fè nou gen 8 an? Se paske ou menm ou toujou rechaje, ou toujou achte kantin nan, ou toujou konsome Natcom, se sa k fè nou menm nou la, nou egziste toujou e nou pote anpil kado pou ou nan kad anivèsè nou an. Enben, jan ke nou te di l lan, nou pote valiz de vwayaj, nou pote kas, nou pote tèmòs, nou pote bluetooth, nou pote sak de vwayaj, sak a do e nou pote 4 moto pandan 4 live ke nou ap fè sou paj Natcom nan. Si w poko like li, kounye a la, desann anba a la, al ban nou yon ti like, pataje li, fè zanmi w yo konnen kisa Natcom ap fè nan kad 8 lane egzistans li. Enben, jodi a nou genyen avèk nou Thibaut Lafortune, li se premye ganyan, se premye moun ki pral soti avèk moto ke Natcom ap bay la. N ap bay 4 moto jan ke m te di w li an, 4 vandredi, 4 live, 4 moto. Enben, jodi a nou genyen avèk nou, li vini jodi a la pou li pote e pou li vin pran kado li, li soti jis Gresye. Li soti Gresye, li vini jis nan Natcom pou li pran kado pa li an ki se yon bèl moto tou nèf. Enben, se yon fason pou nou di w mèsi, mèsi dèske w toujou avèk nou, toujou akonpaye nou, toujou kwè nan nou. Ebyen, nou p ap janm sispann travay pou nou fè kè w kontan. N ap akeyi avèk nou jodi a la vis direktè konpayi an, mesye Twan Nay, se li menm ki pral remèt a Thibaut kado li an jodi a. Yon gwo kout bravo pou mesye Twan Nay. E n ap rete branche, nou pral pran yon ti poz, n ap retounen toutalè. Jan ke m te di w lan la, ok, nou avèk premye ganyan ki se Thibaut Pierre Lafortune. Se li menm ki soti avèk premye moto ke Natcom ap bay nan kad kanpay li an, Gwo Bout Kado. Bonsoir Thibaut, bienvenue nan Natcom. Bonsoir. Prezante w pou nou, kiyès ou ye, ki kote w Non mwen se Thibaut Pierre Lafortune. Alò, m santi m kontan anpil lè Natcom te rele m pou m te vin pran kado sa. E mwen abite Gresye. E pwofesyon m se enprimè. Alò m santi m kontan anpil e m felisite tout moun pou itilize Natcom. Se vrèman konpayi ki sou teren an la ki ap bay bon sèvis. Mèsi Thibaut, n ap entwodui direktè nou an, vis direktè konpayi an, mesye Twanayen Nguyen. Se li menm ki pral remèt Thibaut kado li an jodi an ki se yon moto. Pote on nouvo plan pou gen entè. Super Data 40. 134 étoile 450 dièse. Thibaut? Here is Thibaut. Félicitations Thibaut. Kòman Thibaut te fè pou li te genyen nan kanpay Gwo Bout Kado a? Li te swa anrejistre nan plan Super Data, swa itilize oubyen rechanje kont li an pou pi piti pase 50 goud, oubyen li te chanje pwen cash li yo sou aplikasyon MyNatcom nan. Jiskaprezan, ou kapab genyen toujou. Li fasil. Monte sou paj Facebook Natcom nan, ba nou yon ti like, pataje li, fè tout moun konnen ke Natcom rete 3 moto. 3 moto pou bay toujou. Genyen 3 moto jiskaprezan la ke nou pral bay. Donk, vandredi pwochen, rete branche pou pwochen live ke nou pral fè a. Petèt nimewo pa w lan ka soti. Ou ka genyen tèmòs, ou ka genyen sak a do, valiz de vwayaj, kas avèk Bluetooth, anpil, anpil bèl kado e pami lèkèl yon moto tou nèf. Mèsi pou fidelite w, mèsi pou konfyans ou. Ebyen, randevou an se sou pwochen live paj Natcom nan, Natcom achte, li fasil, branche pou kapab genyen kado pa w lan. Hello, merci beaucoup, nou renmen w. Natcom pote on nouvo plan pou gen entènèt pi fasil oh. Super Data 45, 45 goud non pou 3 jou. Ou pa konn fè Super Data 45 Natcom nan? Pou gen entènèt pi fasil oh.